Paske yo di pastè Amel, e yo akize l de outraj à la pudeur. Men si lwa sa genlè fèt, paske lwa sa, si l te la lontan, yo ta dwe arete Michel Martelly tou, ki t ap danse sou cha toutouni, ki t ap di betiz. Li fè atent outraj à la pudeur. Yo ta dwe arete moun k ap danse toutouni nan lari, bann enfliyansèz k ap monte stage san underwear sa yo, san kilòt sa yo. Yo ta dwe arete yo tou. Sa se outraj à la pudeur publique. Si n ap di outraj, gon bann moun k ap fè outraj à la pudeur publique. Bon, m pral pi lwen. Yo ta dwe arete moun ki gen gede, lwa gede nan tèt yo, k ap desann kilòt yo pou met piman nan pati yo. Se outraj à la pudeur publique. Ta dwe arete moun nan ak tout gede l la. M bwè ti dlo pou gede sa.